Comment réussir sa vie? Nou konn se sijè sa k ap debat sou chanèl Eddy Jules la pandan moman sa. Jodi a nou vini avèk pati 3 pou ou. La réalité et quelle réalité? Bonjour et bonsoir avèk chak grenn moun ki pral moute sou chanèl Eddy Jules la pou tande e gade videyo sa, pou ban nou yon ti like, pou ou subscribe epi pataje l avèk kèlke zanmi w. Nòmalman, nou pral pran yon ti poz, aprè kèlke segond n ap tounen pou n vin pataje ansanm avè w la réalité et quelle réalité. Ok, nou tounen, la réalité et quelle réalité. Nòmalman, gen anpil bagay nou pran ki reyal, ki pou nou pran nou di se reyalite yo ye, epi nòmalman ki pa yon vrè reyalite. Nou pral esplike w. Nòmalman, istwa jodi a li baze sou de antreprenè. Nou pral diferansye yo pou ou ki se antreprenè A e antreprenè B. Enben, de antreprenè sa yo menm yo te deside pou yo te lanse yon pwojè. Pou yo te lanse yon pwojè ansanm sou mache a. Enben, nou konnen pou lanse yon pwojè, ou pa ka sèlman rete konsa ou di ok nou pral lanse yon pwojè. Enben, yo pran yon jou, yo chita pou yo pale, pou yo diskite men kijan, men pa kisa, men pa kòman yo pral kòmanse pwojè a. Enben, nòmalman, aprè reyinyon an, lantreprenè A vini bò kote lantreprenè B a. Li di l konsa, nòmalman, men ki etid ke mwen fè. Etid mwen fè, nòmalman nou gen yon pwojè pou nou lanse sou mache a ansanm, antanke de antreprenè. Men nòmalman sa k pase nan tèt mwen, se ke deja genyen anpil moun yo menm ki deja sou mache a. Anpil moun ki deja sou mache a. Nòmalman, m wè nou menm ki pral kòmanse, nou pa genyen ase de fòs, nou pa gen ase de lajan pou nou konbat moun sa yo. Vle di antreprenè A, li menm li pran moun sa yo kòm de konkiran. Li di nan ka sa a, li menm, li retire tèt li, li p ap ka kontinye. La, nou wè, li vini avèk yon mantalite, li vini avèk yon ide ki negatif. E li pran l pou yon reyalite. Kote l reyalite, sèt, gen anpil moun sou mache a deja ki deja genyen anpil popilarite, ki ap fè gran pa sou mache a vre. Sa se yon reyalite. Men li pa chèche vrè reyalite a. Enben, lantreprenè B a li menm li pral reponn li pou l montre l sa ki rele vrè reyalite a. Lantreprenè B ki pral vini avèk vrè reyalite a pou lantreprenè A. Se vre, nou pa gen ase de mwayen, nou pa gen ase de lajan pou nou konbat moun sa yo ki deja nan menm sektè ansanm avè nou yo. E moun sa yo, yo anpil, yo deja genyen anpil popilarite. E m ap fè w konnen si moun sa yo menm yo rete kanpe toujou, se paske sa yo ap fè a li menm, menm ke l pa ta mache byen a 100 pou 100 pou yo, men se paske l bon ki fè yo rete kanpe. E poukisa tou ou mete nan tèt ou moun sa yo se son de konkiran ke yo pral ye pou ou nan sektè ke ou pral antame a? E ki konkirans tou, poukisa ou met nan tèt ou se nan konkirans ke ou prale ansanm avè yo? Nòmalman, antreprenè B a fè antreprenè A konnen ke ou sipoze, poukisa ou pa pran moun sa yo kòm de kolaboratè olye ou pran yo kòm de konkiran? Poukisa ou pa pran yo kòm de frè de metye olye ou pran yo kòm de konkiran pou konbat? Poukisa ou pa pran yo kòm de pèsòn avèk yo menm nou kapab jwenn yon liy, yo kapab antrene nou afen ke nou menm tou pou nou kapab rive grandi nan sektè a menm jan ansanm avèk yo? Se sa ke antreprenè B a li menm li esplike antreprenè A. Nòmalman, gen anpil moun vre, sitou moun k ap fè nouvèl, moun ki rete nan televizyon, gen anpil vye nouvèl yo pran, jan l tonbe nan kòlèt yo a, yo resevwa l konsa. Ebyen, sa fè moun sa yo, yo gen anpil strès, oubyen tou, si yo te gen yon bagay pou yo fè, yo kapab dekouraje ladan l. Nòmalman, nou pa ka viv san ke nou pa enfòme, men se jan ke nou pral resevwa enfòmasyon yo. Gen de enfòmasyon nou pran pou reyalite epi ki pa yon vrè reyalite. Enben, se menm jan sa, ide lantreprenè A li menm li fè pase a, li pran l kòm yon reyalite e ki se yon reyalite. E se vre gen anpil moun sou mache a ki deja fè gwo elan, ki deja fè gwo siksè, e yo menm ki pral kòmanse, li met nan tèt li kòman ke li pral pase anba moun sa yo, ki deja genyen anpil popilarite, lè n pale de popilarite ki gentan gen anpil kliyan sou mache a. Men si tout moun te panse menm jan avèk antreprenè A Kantite moun ki rive reyisi yo, yo pa t ap rive reyisi. Enben, antreprenè B a di, ou pa sipoze pran moun sa yo ki deja devan w nan kòm de konkiran. Pito pran yo kòm de moun ke ou pral kolabore ansanm avè yo, kòm de moun kòmsi yo pral yon frè pou ou nan domèn nan, nan sektè a, avèk ou menm, avèk yo menm, ou pral jwenn liy, ou pral konnen kòman nòmalman pou kòmanse pwojè w la oubyen biznis ou a, kòman pou mache ansanm avè l, nan ki liy pou pase, enben pou rive pwogrese ladan l. Enben se sa ke antreprenè B a li menm li fè antreprenè A li konprann. Anpil dèfwa timoun, sa nou pran pou reyalite yo, yo pa vrè reyalite. Gen de bagay nou pran pou reyalite, chèche konnen vrè reyalite a e ke pou nou kapab pa dekouraje, pou nou kapab jwenn fason lè nou ap antame yon biznis, kèlkeswa sa nou ap antame, nou pral, nan nenpòt sa ke nou pral envesti pou nou gen yon demen miyò. Pa chèche reyalite, men chèche vrè reyalite a. Paske pafwa sa nou pran pou reyalite yo, yo pa vrè reyalite vre timoun. Nòmalman, nou wè de antreprenè sa yo menm. Youn panse avèk sa k rele lakonkirans e lòt la li menm li panse avèk sa k rele kolaborasyon. Enben, souvan nou jwenn jan de moun sa yo vre, menm jan avèk lantreprenè A. Moun sa yo anpil, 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 nou toujou souvan kwaze avè yo. Lè yo pran yon enfòmasyon, yo pran enfòmasyon an kòm swadizan reyalite, san ke yo pa janm chèche sa ki vrè reyalite a. Enben, jodi a m vini pou m di nou, gen de enfòmasyon ke n ap tande ki reyalite, men nou menm chèche defòme l pou n kapab jwenn sa ki rele vrè reyalite a. La réalité et quelle réalité? La réalité et quelle réalité? Rete branche pou swit videyo sa ki se les clés pour réussir sa vie. Ebyen, lè nou fin tande jan de bèl konsèy sa yo timoun ki pou ede nou grandi, ki pou ede nou reyisi vi nou, èske n ap gen kè pou nou desann sou chanèl Eddy Gilles la san nou pa ban m yon ti like? Non. San nou pa abòne si nou pa t ko abòne? Non. San ke nou pa pataje l avèk yon zanmi nou pou tout moun kapab rete avèk espri yo pozitif, avèk panse yo pozitif? Non. Enben, se sèl fason nou kapab ede m se lè nou like, nou abòne epi nou pataje l. Mèsi. Tchaw.